Tatie Mendel. Ann evalye kantite kòb sesi sa a genyen. Anpil moun konnen enfliyansè sa a ki se Tatie Mendel. Jodi a nou vin pale fòtin youn nan atis nan kominote ayisyen an. Avan sa tou, kisa yon enfliyansè ye? Yon enfliyansè se yon kreyatè kontni, se yon moun ki sèvi ak yon blòg pèsonèl oswa nenpòt lòt mwayen, rezo sosyal ak kominote, pou kapab divize dè zopinyon e pou enfliyanse konsomatè yo. Tatie Mendel se youn nan sisis ki bay anpil enfliyans ak lòt pederas e ak lòt moun eta nòmal. Fòtin li rezime sou travay, antreprenè e yon enfliyansè Facebook, TikTok. Pa sèlman aktivite sa yo, e anplis li se yon ougan. Premye kay Tatie Mendel koute l anviwon 750 000 dola, plis yon Mercedes Benz ki koute l anviwon 158 000 dola. E pou m eklèsi nou pi byen, n ap jis pran san nou pou n gade ti bout videyo sa a. Mendel 6, New York. Ok. Dakò. Mercedes Benz. Mezanmi timoun men bwat la. Men bwat la. Lè masisi a vini, l ap tou jwenn kote pou l fè ladesant. M ap ba l fè ladesant. Men bwat la. Lè l vini nan Range Rover a, m pral dèyè l èpòt. Men bwat la timoun. Damn. You see? Men. Mwen menm ou wè k ka gen aksè m ou te vin joure chak jou, fè kaka. M gentan chita. M te gentan plante, kounya m rekòlte. Se sa m rekòlte m ap ouvè lekò avè l la wi. 750 000 dola cheri. Nan Elmont, New York. 750 000. Kounya m kwè l vo prèske 800 000. M kwè l ka gentan gon 50 000 sou li wi. Nou konnen Tatie Mendel se youn nan moun ki fè pati kominote LGBT a, ki se vie de mèt. Ki siyifikasyon mo sa a? Se lesbienne, gays, bisexuel, transgenre. E sa pa enpeche anpil moun rantre nan sèk sa a. E dezyèm kay Tatie Mendel la koute l anviwon 600 000 dola. E anplis, yon Range Rover ki koute l plis pase 142 000 dola. Devan kay nan Bayshore a, drapo ap flote. Men Range Rover a pake. E nou prale dèyè a kounya, n ap travay dèyè a nòmalman. Nou menm ki ap vini, lè nou vini n ap antre nan pòt sa ke nou wè la. Ok, men gran fanm nan, men gran limena a, men gran diva a, m ap antre nan pòt la, nou wè pòt la. So n ap antre. Men Range Rover a. Range Rover 6 Mendel, New York. Men Mercedes Benz sa, paske mari m vini tou pou l vin gad travay la. Mendel 6, New York. Ok. Dakò. Mercedes Benz, Range Rover. Epi tout ti tèt kay la. 2 machin, 2 kay. Mezanmi timoun si nou pa wè m sou TikTok. E fòtin li a estime a 3.8 e a 4 milyon dola. Lavi se objektif plis travay. Te gen yon epòk, Tatie Mendel pa t ka peye bil, se nan machin li t ap dòmi. Lavi se fokis, travay, toujou gen yon rèv. Toujou bat pou gen yon sikatris ki toujou ap blese w pou pèmèt ou pa rete nan nivo w ye a. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.